Kounya, misye nan Honda la, li menm kounya alepòk, misye poukont li a Izolan nan Honda. Epi ti BM nan gen nou 6, misye ap gade m kwè se pa e misye poukont li a Izolan. Pa alepòk, e misye ki te konn vire a Izolan nan ti Honda, Fantom li menm toujou swa l pran yon machin nan men baz li l te gen bò rilaks bagay, katafwa l ap tcheke yon kamyonèt, yon, m pa janm bliye non nèg sa mesye. Nèg ki te konn ap pale dwòl. Ki jwe pokè di nan ri Nikola ki te konn kamyon, te gon kamyonèt. Gen de lè katafale kamyonèt sa. Sa vle di plizyè machin konsa. Chak nèg ap fon tchèk machin. Men katafal ki rive kounya katafal gade m, katafal di m yo moute non epi m moute. Men kounya pandan m nan wout, Izolan nan machin a polisye sa pou kò l. E polisye a di gade yon nèg chata, jan w frekan. Pa bliye machin sa pa gen zam ladan l. E machin mwen an gen zam. Pa e misye e polisye li ye. Manmi sa misye leve 38 la. M live wi la. Yeah. Yo wè w. Epi e Junior kounya m manm bliye sa. Junior leve 38 la l di. Oh gade yon jeneral k ap pale tenten w nan machin ki pa gen zam nan. E machin sa k gen zam. Epi men kòman m desann machin katafal la, m al mete yon Honda ki gen kòmandan Junior, Izolan chita devan epi e sèl mwen k nan machin nan dèyè a, m anble sa de men m sou chèz yo konsa. N ap pale a nèg yo nan tout machin nan. E pandan n nan wout la, m anble sa, Izolan di, Chet, nèg yo genlè fè yon aksidan, kòmsi m wè yon kawotchou vole. E paske m lwen n ap pale, genlè e machin nan Izolan wè k pase anlè k ap travèse bò lari a konsa wi. Izolan di yo fò n ralanti. E bay man m pale men kounya tan pase gen de verite k ka pale. Nèg yo t ap kouri vit vre. Men gen de bagay yo tou yo di de polisye. Yeah. Ou konprann? Bagay yo anpil nan moman. Nèg yo bay ti dezòd, gen moun tou k bay ti dezòd. Ou konprann?